Mezanmi chè entènot, se konsa komisarya Salomon an li menm, mesye a zam yo pase l anba dife. E nan moman sa la, n ap fè w viv kòman dega sa a li menm li fèt nan komisarya mache Salomon. E sa se moto e lapolis te menm sezi nan men e chofè moto, swa moto ki pa t gen plak, ki pa t gen asirans. Ebyen moto sa yo menm yo boule anndan komisarya mache Salomon. E nan moman ke n ap pale a la, zanmi chè entènot, nou pral pèmèt ou viv an imaj kòman sa li menm li ye. E nan komisarya a, n ap gade, sa se batri e ki te bay enèji nan komisarya a. E n ap fè w viv kòman sa li menm li ye an imaj, e imaj komisarya mache Salomon an. E n ap wè gen kote ki poko fin boule nan moman sa la. E gen kote ki poko fin boule. Ebyen, se espas komisarya. La, sa se espas gadavi an. Espas gadavi an li menm ki ap pran dife. E sa se n ap gade la, se kote yo konn fè manje e nan komisarya a. N ap gade, n ap viv. Gen kote k ap pran dife toujou nan moman sa la, zanmi entènot. Wi. Sa se espas kote yo ankese dosye nan komisarya a. Kote yo ankese dosye yo ki ap pran dife la. E sa pèmèt ou viv an imaj kòman e sa li menm li ye nan komisarya a. Ok. Ok. La se n ap gade komisarya la, zanmi chè entènot. N ap fè w viv kòman sa li menm li ye anndan komisarya. E kote polisye yo konn mete abi yo lè pou yo chanje yo, n ap fè w viv sa. E se konsa sa li menm li ye nan moman an, zanmi entènot. Se kote polisye yo menm konn chanje rad yo, e kabann kote yo konn dòmi. E bandi boule tout bagay nan komisarya, nan mache Salomon. E nan moman n ap pale a la, e zanmi entènot, se konsa bandi pran komisarya sa a, yo boule l, yo kraze tout sa ki andedan l, zanmi chè entènot. Sa n ap fè w viv an imaj kòman sa ye nan komisarya mache Salomon. Se bòt polisye. Sa. Gade moto, tout sa yo se moto. E yon moun ki abitye vin nan komisarya. Moto sa yo n ap gade la se moto polisye espesyalman. E moto polisye, moto sa yo ye. E yon moun ki abitye vin nan komisarya, w ap wè tout sa ke m ap di w la la, e jodi a, zanmi entènot. Se konsa sa ye. Yon fòs etranjè, men fòs etranjè sa, nou menm sosyete a n ap oblije anfas li. Gen jèn ki p ap ladan l non, paske nèg yo depi viza yo, yo ameriken pase ameriken. Men granmoun yo ap la. Ou wè pye m pa bon. Men si kounye a gen soulèvman dèzesklav, pye a bon paske m prale m p ap tounen. Paske m pa bezwen viv deja, m viv twòp mwen. Ò lan mizè w ap viv la, m ta renmen wè mizè sa la. Non! Men kòm mwen jwenn li, m gen rezistans pou m denonse Satan. Satan rele yo Etazini. Se li kansè nou. Mèsi bokou, mesye. M byen kontan nou. Nou fè vwa a rive pi lwen. Paske se anndan kay m t ap di l, men nou.